Èske w konnen sa? Enfòmasyon! Èske w konnen lansyen prezidan Joseph Michel Martelly, misye antre samdi a, se jis pou yon reyinyon espesyal. A 9 malèt la? Ki bagay 9 malèt w ap pale la? A de Joseph responde. Mesye Joseph Michel Martelly debake nan peyi a, se jis pou l te vin patisipe nan yon reyinyon. Il a été invité de façon expresse à cette réunion. Sa w di m la a? Ayè, lendi. Li patisipe nan reyinyon an lendi. Epi yè maten l vwayaje. Jis pou la reyinyon. Yè, yo di m li pase pa Repiblik Dominikèn, m pa konn si enfòmasyon an kòrèk, pou l ale Panama. Non, non, ay fake. Fake news? Fake news. Mesye Michel Martelly, Aktyèlman la, Ozetazini. Etazini Damerik. Mesye Michel Martelly, Ozetazini Damerik, lansyen prezidan de la Repiblik, Michel Joseph Martelly. Ayayay! Woy! Isi! Matin Débat! Lansyen prezidan Michel Joseph Martelly se trouve actuellement aux États-Unis d'Amérique e li te antre spesyalman pou l te vin patisipe nan yon rankont, nan yon reyinyon de wo nivo, wotman politik nan peyi a, lendi maten, e madi li deplase, li kite peyi a, l ale Etazini Damerik. Afè moun ap vin pale, koze. Kòmsi bay malèt, bay pil malèt yo. Fake news. Kòmsi bay 9 malèt, se pa vre. Mesye Joseph Michel Martelly te antre spesyalman pou la reyinyon. Ok, pèp ayisyen, isi se Maten Deba ki pou ba w enfòmasyon. E nan sa nou di w yo pou w kwè, paske se nou menm ki gen enfòmasyon an. Pa janm gen bagay, radòt, pale anpil, se sela bagay. Lansyen prezidan Michel Joseph Martelly, ok, le Canada pran sanksyon kont li, ok, men zafè moun ap vin di w e ke li pral nan yon lòt peyi sou baz li pral pou yo pa ekstrade li, paske gen peyi ki pa gen ekstradisyon avèk Ayiti. Mezanmi, pèp ayisyen, sispann kwè nan tenten, tande. Ou wè pase Samir Handal. Oh, yo t ap ekstrade Samir Handal. Kote li? Men èske w konnen nan dosye sa yo, gon bann bagay ki pase e yo endekse lansyen minis Bertho Dorcé sou baz ke, wi, gon pakèt pwoblèm ki poze anndan peyi a. Bertho Dorcé. Gon bann bagay ki pase sou kesyon ekstradisyon, lè tout tolalito e ou yo t ap fè pou kesyon ekstradisyon. Gon lèt. Demand la pa t byen fèt. Vwala. Èske se te voulu? Sa se Bertho Dorcé ki pou konnen. A konsyans li. Bertho Dorcé! Dosye Sogener a konsyans li konnen èske se te voulu. Gon pakèt bagay ki pase nan kad dosye Jovenel Moïse. Èske Bertho Dorcé te vini espesyalman an misyon? E li menm a konsyans li konnen. Mwen menm m pa gen pou m al jije Bertho Dorcé pou m di men tal men tèl misyon li te genyen. Men lesansyèl, un fait est clair, sè ke gon bann bagay ki pase pandan moman Bertho Dorcé te minis jistis. Gen anpil entèwogasyon ladan l. Donk li rete a Bertho Dorcé, a konsyans li, pou konnen si l te gen yon misyon li te vin fè pou X ou Z anndan ministè lajistis e ke jounen jodi a la mesye yo imilye l, yo mare konplo avèk menm blan yo, yo retire viza w, ou pa ka al wè madanm ou Etazini Damerik, ou malad, ou gen pwoblèm. Kòman malad la? Donk, jodi a la, Bertho Dorcé yon moun malad li ye monchè. Sa l gen la? Kòman yon moun malad li ye wi. Li konnen l malad, li malad. Mesye Bertho Dorcé malad. Donk sa vle di ke ou ta byen renmen ale Etazini. Madanm ou se Etazini li ye. Pitit ou ap etidye aletranje. Jodi a la, yo bare w lawout. Si w te gen misyon pou te fè dyòb sal pou vagabon isi, nan pouvwa, pandan ke yo imilye w dènyèman la. Esaü. Antouka. Un ancien mercenaire américain arrêté Haïti, accompagné de l'ex-président Martelly lors de son retour dans son pays. Bon, natirèlman, Fò gade, fò tout moun ka ekri nenpòt bagay. Fò gade bagay yo, apa. Fò byen gade. Yon seri de medya an liy k ap lage, lage, lage bagay. E menm jan, ou wè yo lage yon bagay. Yo ka ekri Facebook. Yo lage, tande. Yo ka ekri Facebook. Yo lage yon bagay sou, yo lage yon bagay la sou baz Michel Martelly pase Panama, e paske li pral tou rete Panama, pandan ke mesye a, nan moman y ap pale a, mesye a te Etazini. Mesye a gentan Etazini, y ap pale de Panama, wi. Mesye a gentan Etazini Damerik. Alò sa k rive tou, sa k rive. Alò, non men pa bliye, e, gon ansanm de sanksyon ki se kòmanse, bagay la poko rive non, poko fini. Kanada li menm, pa bliye Etazini lè l te di, li te, yo te fè konnen tout sanksyon yo pran yo pral mande tout peyi alye yo pou yo rantre, pou aplike ou dimwens pou rantre nan menm lojik lan tou. Tout sa k ap fèt la yo, m wè yo patisipe dan chantaj, dan chantaj. Kòm mesye yo te genyen dil avèk blan yo, sa m vin konprann mwen menm, pèsonèlman, kòm mesye yo toujou gen dil avèk blan yo pandan y ap dirije, epi kounye a la, y ap itilize pouvwa yo o sen de lentènasyonal pou kapab fè nèg yo chante. Kòm yo konnen nèg yo genyen. Chante pou kisa? Pa rapò a ki? Enben, chante. Pou kisa kounye a? Enben, klè, monchè. Tout bagay posib, monchè. Mesye, m ap di nou yon bagay. Mesye, m ap di nou yon bagay. Ou wè chantaj Ezayi di a, laverite, Ezayi pale verite, piske Ayiti se yon peyi chantaj. Se pa kounye a k gen chantaj. Tout tan prezidan Jovenel t ap pale a, tout moun te toujou di chantaj. Hein? Misye asasine nan chantaj la. Chantaj la, depi lè li fin asasine, pil chantaj ap fèt. Jiska prezan chantaj ap fèt. Tout sa w pase se chantaj. Men ki lè menm yon jou n ap rete pou nou di an nou kòmanse korije chantaj? Pè Maten, si Etazini nan lo de sanksyon sa yo l ap pran la, le Canada, ann ta di gen de sanksyon ki pran kont yon moun ki gen sitwayènte ameriken, sa k ap pase? Li konn sa l ap fè. E yo gentan di w, e Nasyonzini gentan di, Nasyonzini di, sanksyon an ap pran tout moun. Kèlkeswa moun nan. Mentnan, se yo menm ki konnen kòman yo pral fè l, ki taktik y ap itilize pou yo fè l. Premye siy nou wè, ou pa wè se Kanada.